Pwoblèm peyi m se ansanm de choz ke ou menm ou te mal pran an Ayiti, oubyen fason ou te konpòte w an Ayiti, oubyen sa k ap pase an Ayiti, ki pa bon pou sosyete an, enben se yo menm nou brase, nou brase lide sou yo nan emisyon sa a. Mwen sa te vrèman fè m mal, e sa k fè m vini avèk sijè an. M ap rankontre des Ayisyen k ap soti k ap sot travay nan konstriksyon, mesye. Nèg yo fè tout yon jounen. Bon, y en a des fois, se nèg a fè tout semèn nan avèk yon pantalon, avèk yon mayo sou li nan travay lan. Epi se menm mayo sa, se menm pantalon an, chak jou l ap monte machin, l ap kole sou moun avè l ankò. Epi odè ki nan rad la ankò, li vrèman terib. E gen moun ki di mwen, byen ke m poko viv sa, gen moun ki di m e yo konn, bon, nan peyi, nan kote m ye a, an Repiblik Dominikèn, yo di m Dominiken yo konn kanpe machin nan, yo fè Ayisyen an desann. Moun ki bò kote l lan di m ap peye plas lan chofè, men Ayisyen sa, mete l atè pou mwen. Paske l gon sant jilèt sou li. Li gon sant m pa ka konprann sou li. Nou konn wè, nou konn wè e pòfen 3 zwazo yo, lè youn mouri nan 3 zwazo sa, jan odè an li menm li vrèman dezagreyab. Nou konn remake sa? Ebyen defwa Ayisyen an, li konn gon chemiz, li konn gon mayo, li konn gon pantalon ki tèlman fè tan sou li, li vin gon odè ou pa ka respire. Men m pa konnen, m pa konnen èske gen moun ki konn viv bagay sa yo. Alò, si w se Ayisyen, si w ap frekante moun, si w ap sikile nan peyi moun yo, w ap fè fas avèk jan de choz sa yo. An? W ap fè fas avèk jan de choz sa yo. Pa bliye, emisyon an se Pwoblèm peyi m. Ou kapab rele pou plase mo pa w sou sa n ap diskite la. Ok? Konpòteman Ayisyen yo nan peyi etranje. Ozetazini, gen yon konpòteman ou dwe afiche pou yo wè w ou s on moun ki nòb, ou s on moun ki sosyab. De menm pou Kanada, de menm pou an Frans, de menm pou Chili, Brezil, de menm pou Repiblik Dominikèn, gen yon fason w dwe ye. Y ap wè w s on moun, ou pa nenpòt moun. Menm gen de moun yo konn wè yo san vou kache, yo pa kwè moun sa yo se Ayisyen. Paske e sa yo genyen, pèsepsyon yo genyen de nou an, se kòmsi nou se de moun ki soti nan yon twou, se de moun ki soti nan yon ti koulwa, nan yon ti kote, e nou pa abitye a moun, se kòmsi kote nou t ap viv lan, se, waw! Se sa yo te genyen. Men si se pa konpòteman nou, fason nou aji yo, jan n ap konpòte nou yo k pral fè yo wè nou pa moun yo di an. E sa k fè m ap felisite tout moun k ap fè efò yo. M ap felisite yo. Paske m konnen gen de Ayisyen k ap fè anpil efò. Ok, gen de Ayisyen k ap fè anpil, anpil, anpil efò e nan zòn kote yo ye an. Kote y ap frekante yo, yo fè anpil efò pou yo fè respekte Ayisyen yo. Ok, m ta swete ke nou toujou kenbe menm liy sa pou ke nou toujou fè yo wè de bòn choz, ke nou pa nenpòt moun. Fè yo wè nou pa nenpòt moun, paske lè nou konpòte nou nenpòt jan, ebyen se pwoblèm. Se yon pwoblèm li ye, ebyen tout moun pral genyen yon movèz pèsepsyon de nou menm. Ok, se nou menm ki pou montre kiyès nou ye. Se nou menm ki pou fè poze dè aksyon pou yo ka wè reyèlman nou pa moun yo te panse an. Ok, sa vle di, ou rankontre jan de moun sa yo sou wout ou, ou rankontre jan de moun sa yo, ebyen ou kapab ou menm rele, rele pou plase mo pa w. Ok, rele pou plase mo pa w pou di nou kòman ou menm ou wè Ayisyen yo, kòman ou konn konprann yo, e lè Ayisyen yo aji konsa, kisa ou menm ou fè? En, di nou non, rele nou nan 809 475 32 45 pou kab plase mo w nan emisyon Pwoblèm Peyi m. Antretan, kite nou di avèk korespondan nou yo, li gentan 10 è, ebyen se moman pou yo menm yo prepare yo pou yo pote enfòmasyon pou nou. An palan de zanmi nou Wilkento, korespondan nou depi Ayiti, an palan egalman de notre frère, notre correspondant Pedro depi Ayiti k ap genyen pou yo pote enfo pou nou de sa k ap brase bil Ayiti. An nou fon ti respire, n ap retounen. Pa bliye ou sou Radio C Plus, w ap swiv emisyon pa w lan Pwoblèm Peyi m. E aswè an n ap pale de yon sijè ki vrèman enpòtan, se konpòteman ayisyen yo nan peyi etranje yo. Ok? E lè nou pale de peyi etranje yo, n ap pale de ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo, ayisyen k ap viv Chili, ayisyen k ap viv Brezil, ayisyen k ap viv Kanada, ayisyen k ap viv an Frans. Ebyen, chak moun sa yo, yo se yon moun selon peyi ke yo ye an. E ou soti Ayiti, ou soti avèk de prensip. Gon seri de choz ou te konn fè an Ayiti, ebyen pandan ke ou rive nan lòt peyi yo, gon jan ou dwe ye, gon jan ou dwe konpòte w, ok? E nou sot pale ou de fason.